Salut, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo a. Sou JP Life, yon nouvo videyo pou de kisa li pale, men 4 bagay ou pa konnen de fi lè yo renmen yon gason. Deja si w renmen l, n ap mande pou ba nou yon like, epi pa bliye abòne ak chanèl la pou plis nouvèl. Depi w wè chak fwa fi a wè w epi li mòde po bouch li, pa gen lòt bagay k ap travèse l, swa ke ou gen yon bagay ki atire l lakay ou, oubyen li ta vle posede w. Depi w remake sa yo pa pran tan, pi souvan gen gason ki toujou ap di fi a pa bon. E pa vre, chak moun gen yon santiman ki degaje lakay yo pou moun ke yo renmen. Lè konsa se pa feblès fi a genyen, lanmou k ap mennen l. Sa se premye. Gen fi ki gen kran pou l rive sou yon gason pou l di l li renmen l. Konsa tou genyen k ap wont pou yo rive sou yon gason pou yo di l sa. Men l ap kreye yon metòd pou kanmenm pou l fè l santi sa. Li kapab teke ti je ba ou, chak ti pawòl ou di l menm ke l pa bèl li souri. Sa se dezyèm bagay ou kapab jwenn kay yon fi ki renmen yon gason.